Avant-hier, j'ai été à un listening. Kote m ap tande de bagay ki pral sòti, Djakout Number One genyen. E c'est pour le bien de la musique haïtienne, c'est pour le bien du HMI. C'est pour le bien du HMI. Shabba al fè ekip, misye gon bèl ti ekip nan men l. Misye gen de bèl chantè ki kanpe devan l. Nou espere ke chantè yo pral pran fòm kò yo dans les jours à venir. D'ailleurs, quand j'ai parlé à Shabba, je lui ai fait savoir que D-Perfect, qui a chanté je pense que la deuxième ou bien la première chanson que le type avait chantée, di misye pa kontinye sou menm lanse a, pa kontinye chante mizik la. Li p ap bon pou li. Epi misye, Shabba dakò avè m. Shabba di m, e poutan se mizik li wi. M di menm si se mizik li, li ka chante l nan studio once in a while, li ka chante l tou live on lè konsa, men si l ap chante l chak weekend, m pa bay misye 6 mwa pou tenb vokal misye fuck up. Fini. Shabba dakò. Shabba dakò. Del Piero, kòman w ye? Nou gen lenpresyon ke Del Piero se on nouvo veni. N ap swete misye byenveni. Epi sipèvizè ki anba live yo, n ap bay misye ti kondisyon yo pou nou. El Mensajero. Non, Mensajero. El Mensajero. Èske w konprann? So, yeah. So, Shabba gon sipèb ekip nan men l, kwak jèn. Shabba gon sipèb ekip nan men l, kwak jèn. Pandansetan, Djakout pa ka rete, li pa ka ret kanpe. Li pa ka ret tann Shabba, paske Shabba al fè afè pa l. C'est fini l'aventure. C'est fini. Nèg yo fè akizisyon de on chantè la. Nou poko janm tande misye a. Elie Milfort, ça va bien? M gen enpresyon misye Nelson Lamar. E m gen enpresyon Elie Milfort se on nouvo veni, on nouvèl arive. So, swete misye byenveni, nou swete misye byenveni. Epi sipèvizè, sansè ki anba live la, n ap bay misye ti kondisyon yo, ou konprann? Nou ka fè deba, an mwen, dans le respect. Epi se on ti fanmi k la, fanmi la ap agrandi de jou an jou. De jou an jou n ap agrandi, pa gen pwoblèm. Tèt rilaks. Chantè sa a ke Djakout fèk genyen an, nou poko janm tande misye. Misye gon vokal ala Dener Ceïde. M ap repete pou nou. Misye gon vokal, on tenb vokal ala Dener Ceïde. Misye monte bokou pi wo nan gam yo ke Steeve Khé. Men, mesye, nèg sa yo, nèg sa yo chanse, mesye. Robinson Class, misye mande nou, what about Oky James? Èske li toujou nan Djakout? Bon. M ap pale w de sa m konnen. Djakout Number One ap travay aktyèlman la a. Ok, Benzema Faith di l ap swiv nou kèk tan. Ok, trè byen. Se paske m gen enpresyon ke ou pa entèraji avè nou. Se sa k fè m pa sonje ou. Virgo, sa k ap fèt? Djakout Number One gon ti, on ti tonton. Misye pa gen anpil laj. Misye gen prèske menm tenb de vwa avèk Dener Ceïde. Tèt chaje, mesye. E nan gam ke misye ap pran yo, misye gentan chante nenpòt 3 mizik nan bagay Djakout ap fè a la. Nan gam ke misye ap pran yo, misye monte osi wo, pour ne pas dire plus haut menm ke Steeve Khé. Yon bagay ekstrawòdinè. Paske m wè fanatik Djakout gen anpil pwoblèm avèk Polo. Nou gen anpil pwoblèm avèk Polo. Et vous le faites savoir, vous le faites savoir haut et fort. Janko Léonard, anfòm? Sa fè kèk tan nou pa wè w. Grégory, Grégory Jean, anfòm? Misye, les fanatiques de Djakout ont définitivement un problème immense avèk Polo. M pa konn pou ki rezon. Nou konn ap bay rezon yo la, men e pa mwen ki pou vin di yo. Nou sonje ke m te di nou ke avec l'arrivée de cette nouvelle génération qui a vu le jour dans les années 86, 87, après le départ de Jean-Claude, nèg yo te vin ap kopye sa Kassav te konn ap fè. Kassav ki kopye sou konpa dirèk la pou l kreye zouk li a. La génération de 86, 87, les Papash, les Zenglen, les Sakaj, les Skandal, les ceci, les cela, olye ke y al puiser dans ce qui se faisait dans le compas direct à l'époque, par exemple, les Scorpio, c'est vrai que Scorpio Universel te kraze, te vin gen Scorpio d'Haïti, Scorpio Fever, bagay sa yo, men se konpa k t ap jwe. Olye ke y al puiser dans les Tabou Combo, les Scorpio Universel, les Sugar Combo, les Skacha Number One, yo prefere al puiser dans les Antilles, nan sa Kassav t ap fè a. Se sa k fè ke nou wè rimshot la, rimshot la te vin trè prezan, te vin predominan nan mizik la. Nèg sa yo se zouk ke yo t ap fè. E se yonn nan rezon ki fè ke nou pèdi mache a, le marché antillais. Paske mache antiyè a, yo pa kè de zouk. Se konpa, e konpa ki nan sibkonsyan yo, se konpa yo renmen. Se konpa yo achte, et ceci depuis toujours. Depuis toujours. Et c'est ce qui a fait que nous ayons perdu le marché antillais avec cette nouvelle génération de Papash, de Sakaj ke n ap koute la, de Zenglen, de Trio Mex, de ceci, de cela. Paske nou tande sa k ap fèt la, se te zouk kareman, c'est du zouk. C'est du zouk. Poukisa menm jenerasyon sa a, la génération de 86, 87, je veux parler des Antillais, des Guadeloupéens et des Trinidadiens, poukisa menm jenerasyon sa a, plis jenerasyon aktyèl lan la, yo toujou ap bèse dans les musiques des frères de Jean de Pétion-Ville, du Sugar Combo, de Tabou Combo, yo toujou, se mizik sa yo ki toujou ap bèse yo. Les Papash, les Sakaj, les Zenglen, les ceci, les cela, ils ne sont pas connus, hein, dans les Antilles. D'ailleurs, nou pèdi, m di nou sa deja, nou fè emisyon sou sa deja. Nou pèdi mache a e yo pa ka ale, yo pa janm ale. Le dernier né qui a bénéficié de quelques bons contrats aux Antilles et ki pa t on djaz full live, se te Digicel, Digital, m manke di Digicel, se te Digital Express. Men se pa t Digital ke moun yo te aksepte, se Ansito Mercier ki te fè pati DP Express la. Ou pa konprann. Se pa t Digital li te ye, se te Ansito Mercier pou ki yo genyen on respè de sépulcre. La a, mwen dakò avèk Saturné e mwen dakò avèk tout nenpòt lòt fanatik, pa egzanp, fanatik Nu-Look yo, ki toujou panse ke nou menm nou te adone nou à décortiquer les musiques de Nu Look comme étant des musiques zouk, à tendance zouk. À tendance zouk. Se pa Nu Look sèlman ki te fè l. E imedyatman ou atake mizik la konsa, w ap pèdi mache a. Et c'est ce qui a été fait. C'est ce qui a été fait, ou pèdi mache a. Les Sakaj, les Papash, les Zenglen, ils n'ont jamais été aux Antilles, ils n'ont jamais fait des tournées, ils n'ont jamais réalisé des tournées aux Antilles. D'ailleurs, ils ne sont même pas connus là-bas. Vous voyez ce que je veux dire? So, yeah, man, il me fallait apporter cette précision. E se sa ki karakterize zouk la. Se zouk, zouk, zouk. Se zouk. La, ou pa ka di se pa zouk. Kounye an, gon seri de djaz, nan moman ke n ap pale a la, ki gon ti zouk nan yo, men ki pa itilize rimshot la de fason evidant. Atansyon. Men yo pa itilize rimshot la de fason evidant paske rimshot la li menm li, se li menm ki ranplase senbal la nan konpa dirèk la. Senbal konpa dirèk la. Nèg zouk yo, yo pa sèvi avèk senbal, oubyen yo sèvi avèk senbal la, men yo pa fè mouvman an avèk senbal la, yo fè l avèk rimchat la. Rimchat la, se li menm ki fè k, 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 k. Ok? Men si y ap kopye yon bagay, yo pa ka pran l, yo fè yon copy paste. Epi yo mete, yo chèche yon lòt bagay pou yo fè mouvman senbal la. Se paske rimchat la pa ka fè tik, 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 tik. Yo retire de premye tik. Epi yo kenbe. Paske mouvman senbal la se 4 mouvman li genyen. Tik, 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 5. Li gen 5 mouvman. Tik, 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 tik. Ok, li gen 5 mouvman. Rimshot la li menm li gen 3 mouvman. Èske nou konprann? Se paske yo pa ka fè, rimshot la pa ka fè, paske rimshot la se yon, menm si se pa t machin nan ki t ap fè mouvman rimshot la, Pran le ka ke w pran yon banbou epi w mete l devan epi nèg la ap fè kèp, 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 kèp. Li pa ka fè l, li pa ka fè sa senbal la ap fè a. Paske senbal la gen yon son patikilye ke rimshot la pa fouti bay. Est-ce que vous voyez ce que je veux dire? Yeah, man.